N ap di bonswa avèk tout moun ki deja avèk nou jodi a. Jodi a se mèkredi, jodi a se 2 jen 2021. Non pa mwen se Emmanuel, se toujou yon plezi pou mwen chak tan m gen chans pou mwen prezante devan nou. E jodi a nan live sa a ke nou pral pataje enfòmasyon ki trè enpòtan, ki prale petèt nan enterè tout moun nan. E nou wè tit live la ke an nou aprann viv ansanm. E m panse ke antank Ayisyen ki kite peyi nou, ki vini nan yon peyi, ki vin chache yon bagay, e nou tout ta sipoze mete nou ansanm, pou nou gwoupe nou ansanm, epi pou nou kapab jwenn sa ke nou vin chache a. E se sa k fè ke nou deside mete chanèl sa sou pye, pou nou kapab fè travay sa ansanm. E nan live jodi a, nou prale ede w konprann, espesyalman avèk moun ki gen yon chanèl YouTube, ke nou toujou ap ankouraje moun pou yo kreye. E lè ke w fin kreye chanèl sa, kijan ke w kapab monetize l, e kijan ke chanèl sa kapab grandi, pou fè kòb, pou peye bil ou, pou sipòte fanmi w. E se sa ke nou pral pale. Nou deja gen 17 moun ki avèk nou la, 5 like, moun yo ap monte. Moun te rete ap text mwen, ap rele m, di m nou oblije live kanmenm. Menm lè ke nou pa kapab rete, men ouvri live la, epi yo menm ya degaje yo, ya fè rès la. Se byen sa. E nou pral eseye, bon, vin avèk yon lòt estrateji, petèt. Menm lè ke m gen dwa bizi anpil, nou pral fè yon fason, nou pral ouvri live la petèt a 10 è. Epi nou mete mizik ap jwe. E menm lè ke mwen menm mwen pa ka la. Paske gen anpil nouvo YouTuber, anpil moun k ap kreye chanèl, ki bezwen grandi, ki bezwen sipò. E se nan objektif sa ke nou ap vin ansanm avèk live sa ke nou pral eseye fè chak jou kounye a. Si l posib 7 jou sou 7. E ou menm ki potko gen yon chanèl YouTube, n ap ankouraje w pou fè sa, kreye chanèl la. M panse ke nou pral fè yon videyo pou nou aprann ou men kijan pou kreye chanèl la. E nou pral ede w tou pou chanèl sa grandi pou jwenn 1000 subscriber ke w bezwen an, plis 4000 è de tan pou kapab vin monetize. E lè w monetize, nou konnen ke ou pral kòmanse touche chak jou. Menm lè w fèk kòmanse, wi kòb la p ap anpil, men avèk le tan l ap ogmante. E w ap vin rive yon lè kounye a la w kapab di ok, YouTube ap peye w ase pou peye tout bil ou. Wi, si ki ou bay YouTube tan w, ou kreye yon chanèl, ou konsantre sou li, mwens ke 1 an, ou p ap menm bezwen fè lòt bagay ankò. Paske kòb w ap fè nan YouTube la, l ap sifi pou l peye tout bil ou, pou sipòte w nèt. Ou p ap gen pou ap kraze kò w, pou ap kouri al fè de twa djòb. Si w ap fè yon bagay ke w renmen, konekte ansanm avèk moun e w ap gen chans pou rankontre yon seri de moun ki reyèlman se moun ki trè pozitif, se moun ki, I mean, m pa wè kisa ke m te kapab di de yo. Se atravè YouTube ke m vin reyèlman dekouvri gen yon pakèt bon Ayisyen. Gen bon moun menm jan gen move moun. But nou menm, kòm se pa move moun yo ke n ap chèche, nou pa enterese de move moun yo, sa k fè ke nou pa rankontre a move moun. E chanèl sa, kijan ke nou pral fè l? Nou kreye yon gwoup. E gwoup sa, si ke w gen yon chanèl, bon, ke w te gen yon chanèl, ke w pa gen yon chanèl, m panse ke li enpòtan pou tout moun antre ladan l. E kisa gwoup sa ye? Nou kreye gwoup la. Nou konnen WhatsApp se 257 moun sèlman ou kapab mete nan yon gwoup. Sa vle di n ap gen pou nou kreye diferan gwoup. Petèt n ap gen pou nou kreye 10 gwoup, 20 gwoup, 30, 40, 50. Kisa ke nou pral fè? Nou pral konekte tout moun ansanm, tout Ayisyen. E m panse pi devan nou pral gen etranje ki pral bezwen fè pati de gwoup sa a tou, paske yo pral bezwen èd nou. Enben, se lè sa nou pral kòmanse fò. Lè ke nou gwoupe nou ansanm, nou gen menm vizyon, nou prale menm kote, e lè sa a, pa gen anyen ki ka anpeche nou. E lè ke nou gen gwoup sa yo, epi yon moun kreye yon chanèl YouTube, sa ke nou pral fè, nou pral lage link la, e nou pral mande tout moun nèt ki sou gwoup la pou yo abòne avèk ou. Sa vle di si nou lage w nan premye gwoup la, gen 257 moun, si chanèl ou a fèk kreye jodi a la, ou poko gen pyès abòne. So, ou sipoze expect nan 24 èdtan w ap gen 257 abòne. Nou lage w nan dezyèm gwoup la, nou lage w nan twazyèm. Epi nou fè l konsa pou lòt moun ankò. So, lè sa a nou p ap gen pwoblèm, lè nou fin kreye yon chanèl, 6 mwa pli ta, 7 mwa, 8 mwa, 1 an pli ta, n ap still ap preche, chache grenn moun toupatou. So kounye a nou p ap bezwen ap kouri anba live tout moun ap chache grenn moun, nou konnen ke nou gen yon rezo pa nou. Otomatikman ou fè pati de rezo sa, epi that's it, chanèl ou tou monte. So si nou gen plis ke 1000 moun sou gwoup la, so otomatikman ou kreye chanèl la, w ap gen 1000 moun ki abòne avè w. E tout moun ki sou gwoup la, yo konnen objektif la. Nenpòt link ke nou lage a, tout moun nèt an jeneral. E nou pral eseye verifye pou nou wè si yon moun pa abòne avèk yon moun, so moun sa a, li pa enpòtan pou l rete sou gwoup la. N ap retire l. Paske nou vle wè kisa k fè Ayisyen nou menm, lè ke nou bagay li pa ka mache a. Nou ka fè sa ki bon. E yè se te Carline Bruno ki te vin avèk ide a, ki te di pou sa m pa fè l. M di sa se yon bèl ide. Enben menm kote a m pa t fè tèt di, menm kote a m tou kreye gwoup la, antan m nan live la. Epi nou kòmanse ajoute moun sou li. E se nou tout ki pral benefisye. Se pa gwoup pa m ke l ye. Chanèl mwen monetize deja. M ap fè kòb deja. So, m te gen dwa di, m pa, sa pa enterese m, men non. M pa gade tèt mwen sèlman. M gade ou menm ki fèk kreye yon chanèl, ki poko monetize, ki poko ap fè kòb. So, nou bezwen ba w yon chans pou chanèl ou monetize, pou ap grandi, pou ap fè kòb. E lè sa, lè nou tout nèt ap fè kòb, m panse ke depi w ap fè plis kòb, kè w ap plis kontan. Mwens strès. E sa k fè ke nou tout nou mete nou ansanm, nou di len ap ede lòt, e tout moun ki kreye yon chanèl, n ap ede w pou chanèl ou monte. E n ap pwofite salye Marie Louis ki deja ansanm avèk nou. Michel Music Moussignac, n ap di w bonswa. Rose Sainvil, Carline Bruno afè pa nou, n ap salye w. Elimène, n ap salye w. Ayiti k ap ka chanje. Wi, Ayiti ka chanje. Men sonje ke Ayiti se yon peyi ke l ye. Se lè nou chanje epi Ayiti ap chanje. E nou menm nou ka kòmanse fè chanjman an. E se sa ke nou kòmanse fè la sou gwoup la. N ap kòmanse chanje e nou rete kwè ke Ayiti menm nan, depi nou chanje, otomatikman Ayiti ap chanje. Se pa Ayiti ki bezwen chanje, men se nou menm Ayisyen ki bezwen chanje. Dina, n ap salye w. Jean, n ap salye w. Ketly Casseus, n ap salye w. Georgette, n ap salye w. JV, n ap salye w. Rose Sainvil, n ap salye w. Louna, n ap salye w. Magali, n ap salye w. Valencia, n ap salye w. Exumène, n ap salye w. Deja gen 38 moun, se byen sa. E kòm di nou, moun ki poko sou gwoup la, li volontè. Ou pa gen w ap peye, ou pa gen w ap pèdi. Sof ke si w pa antre sèlman w ka pèdi. Paske petèt to ou ta ou ka bezwen èd nou. Ou ka kreye yon chanèl, ou ka gen yon moun ki pwòch avèk ou ki gen yon chanèl, ki bezwen chanèl sa a grandi, ebyen lè sa ou pral bezwen èd nou. E m rete kwè si nou tout nèt met ansanm jan ke nou kòmanse l la la a, n ap rive lwen. Depi ke l rete konsa, nan respè, youn pou lòt, nou ka rive lwen. Petèt bagay ke m te kapab fè pou kont mwen, ki te ka pran m dèzane, nou tout met ansanm, li ka pran m kèlke jou, kèlke semèn, kèlke mwa. E se sa ke nou vle. Nou vle fè yon bagay pou tout Ayisyen benefisye. Espesyalman nou menm ki sou YouTube la. M pa kè ki kote ke w ye. Ou gen dwa viv Ayiti. Ou gen yon chanèl, men ou bezwen l monetize tou. Ebyen, gwoup sa la ap ede w. Kèlkeswa peyi ke w ap viv la. Se pou sa nou fè gwoup sa a. E se pa sèlman mwen menm ki administratè sou gwoup la, nou gen plizyè lòt moun ki administratè, nenpòt nan moun sa yo ka mete moun. Pa gen pyès restriksyon, pa gen pyès kalifikasyon pou antre ladan l. Petèt si gen yon kalifikasyon se respè. Lè w monte sou gwoup la, respekte tout moun. E lè w respekte tout moun, tout moun ap respekte w tou. Ou pa vin monte sou gwoup la pou n ap itilize yon seri de langaj, pou n ap joure, pou n ap. Non, nou p ap tolere sa. E se pa pou sa nou te fè gwoup la. Nou te fè l pou len ede lòt. E m panse ke len ka ede lòt avèk tout respè. Nou p ap itilize nenpòt langaj. Nou pa nan kont avèk pyès moun, pa gen moun ki nan kont avèk ou tou. Si w sou gwoup la ou jis santi ki ou pa happy, ou pa oblije rete, ou ka retire tèt ou. But please, ann fè l avèk respè youn pou lòt. M panse sa li esansyèl. Gen dwa se pa ou menm dirèkteman ki benefisye yon bagay, men ou kapab gen yon moun pa w ki gen yon chanèl ki mande w èd, ki bezwen ke ou ta renmen ede moun sa a, ou di moun nan ok, ban mwen mete w sou gwoup la. Ban m entwodui w ansanm avèk gwoup sa a. Gwoup sa a ka ede w. Nou p ap mande w kòb, nou p ap mande w peye, nou p ap mande w anyen. So m panse se sa nou ka fè l la. Ann fè gwoup sa pou n montre ke gen solidarite lakay Ayisyen. Ann montre ke yes nou ka fè sa ki bon. Ann montre ke si ke nou vle, nou ka rive lwen. E m toujou di w, si w bezwen rive vit, li mye pou mache pou kont ou. Men si w vle rive pi lwen, li mye ke w mache an gwoup. Paske nou menm nou bezwen rive pi lwen, nou deside pou nou mache an gwoup. Len ap sipòte lòt, len p ap gen lòt jalouzi, len p ap pa ta renmen wè ke defèt lòt, non. Nou ta renmen tout moun ki sou gwoup sa la, chanèl yo ap booming, chanèl yo ap fè kòb, lè nou vini la se fete, se kè kontan, se sa ke nou vle. Lè yon moun te pase yon move jounen nan travay li, li strese, nou vle lè live sa ouvri, moun nan monte sou li, nan ti tan ke n ap pase ansanm nan la, tout pwoblèm yo ekate. Li pa panse a pwoblèm. Petèt lè ke l soti sou live la, l a repanse a pwoblèm yo. Se pou sa ke nou la. Yon Info Daily, n ap salye w. Bondye ap beni nou tout nèt. E Bondye renmen wè lè gen linyon antre youn ak lòt. Lè n met tèt nou ansanm pou nou travay ansanm, Bondye pran plezi nan sa. E l di nenpòt kote ke de ou twa nan nou menm mete nou ansanm, nou reyini nan non l, ebyen li menm l ap la. So chak tan ou ta petèt fache, se imen nou ye, nou ka fache. Ou ta gen ide voye yon move pwopo sou gwoup la, sonje ke Bondye nan mitan nou. Chak tan ou ta vle derespekte yon moun, sonje ke Bondye nan mitan nou. E si ke w konnen Bondye nan mitan nou, m kwè ke ou gon jan w ap konpòte w. Ou p ap pale nenpòt ki jan. Ou p ap di nenpòt bagay. E kòm m di nou sa se pa pawòl pa m, se sa ke li di. E m kwè nou tout ki la, nou tout kwè nan Bondye. Se Bondye ki kreye nou tout, nou tout se pitit Bondye. Nou dwe l pou nou obeyi ansanm avèk li. E lè nou obeyi ansanm avèk li, l ap pwoteje nou. So nou p ap soufri. Gen yon seri de bagay ki esansyèl, n ap jwenn yo. Espesyalman lajan. Ann dirèk, nou tout bezwen kòb. Bèl dam tankou Dina la, si l vin milyonè la, guess what, l ap vin pi bèl toujou. N ap gade jan nou wè Carline Bruno la, min superstar, gade non, min bèl bagay. Si l vin gen anpil kòb, l ap pi bèl toujou. Tou lè ke w gen kòb nan men w, ou pa strese. Menm lè ou ka toujou gen pwoblèm, but gen yon pakèt pwoblèm. Lajan, lè w pa gen lajan ki te kapab prezante nan vi w, enben lè ke w gen kòb, ou ka vwayaje pi souvan, e sa ki esansyèl la, ou ka ede lòt moun. Ou ka pran yon timoun ann Ayiti ou peye lekòl pou li. Ou ka pran, ou ka rive nan yon zòn ou di ok, te m fè yon bagay nan zòn sa a. Pa gen lekòl nan zòn sa a, te m fè yon lekòl. Te m mete yon sant de sante. Te m bay 20 timoun manje chak jou. Bondye ap pran plezi nan sa. Men pou fè jan de bagay sa yo, li mande lajan. Se sa k fè ke nou bezwen fè yon bagay k ap antre nou kòb. E m pa wè pou ki rezon moun oblije gen pwoblèm ansanm avèk yon lòt moun. Tout moun la, nou tout ka ap fè kòb. E li pa afekte pyès moun. So, se Google k ap peye nou. So, ap toujou genyen pou tout moun. Pa gen pyès rezon pou yon moun ap gen yon lòt moun jalouzi. Bon, menm lè m ta vle gen yon moun jalouzi, li pa t ap yon Ayisyen. Petèt yon lòt nasyon. Pase m pa konnen twòp Ayisyen ki rich depase pou l ta rive nan yon pwen m ta gen jalouzi, non. Si m t ap gen jalouzi, m t ap gen Jeff Bezos jalouzi, m t ap gen Bill Gates jalouzi, m t ap gen Warren Buffett. Si, e menm lè sa a tou, m pa ka jalou kont yo. Paske yo travay di pou yo fè kòb yo, yo merite tout peni ke yo genyen. M reyèlman apresye yo pou efò yo, mwen admire yo. M pa ka gen yo jalouzi. E vin wè pou ou menm ki pa posede anyen, k ap struggle menm jan avè m. Nou se de viktim. Nou tou de nan bato a, n ap bat pou n rive ansanm. Se tèt ansanm pou nou mete. Se pa sa k pi wo ap try pou l kraze sa k pi ba a. Pa gen pyès fyète la a. So m panse ke si nou deside, nou di ok, ann fè sa a. Si sa mache, nou ka fè yon pi gwo bagay. E sa mwen kwè nan nou, m kwè ke nou p ap fè m wont, nou p ap desi mwen. Nou tout ki la a, lè nou lage yon link, nou di ok, ann nou sipòte tèl moun, tout moun nèt ap kanpe dèyè l. Moun sa ap rive. Apre sa, petèt se pral kou pa w. Se pral kou yon lòt moun pa w, yon moun ki trè pwòch avèk ou. E depi tout moun rive, tout moun genyen. Nou tout ap selebre ansanm. Kè nou tout ap kontan. N ap fyè pou nou di, yon jou pou n di, waw, m te kreye yon chanèl, men ki chanèl mwen te fè monetize nan 30 jou. Pa janm gen yon moun ki rive san ke l pa gen yon moun ki ede l nan vi l. M poko janm rankontre sa. So, ou bezwen ede youn nan moun sa yo la ki kreye yon chanèl. Ou bezwen kontribye nan siksè li. Ou bezwen ede moun sa a. On lè lè w ap gade chanèl moun sa k ap booming, ou tande moun sa ap fè konbyen milyon dola pa ane. W a di, waw, m te kontribye. M te ba l yon grenn abòne. M te like yon videyo l. Sa fè w feel good. Pou yon moun k ap fè siksè, kè l kontan, moun nan lavi l chanje. Epi pou w ap panse ke, wè, m sonje lè moun sa te fèk kreye chanèl li a. M te sipòte l. Sa sèlman fè m feel good mwen menm, m pa konn pou ou menm. E se sa k fè ke nou vle bay chak moun yon chans. Si ke w potko gen yon chanèl YouTube, n ap mande w pou kreye l. Si w te gentan gen youn tou, mande nenpòt administratè nan gwoup la pou yo ajoute w sou gwoup la, pou nou kapab ede w pou grandi. M panse si nou tout ap grandi ansanm, well, l ap bèl. On jou petèt, n a gen chans rankontre youn ak lòt. Sa ap fèt. Gen anpil moun Florida la sou gwoup la. I mean, gen kèk jou m pa al Florida. Si m pral Florida, gen moun la m ta renmen rankontre. Gen moun la m ta di, wow, I mean, m ap Florida, ki kote w ye, nan ki zòn ou ye, I mean, se yon bèl bagay. M ta renmen al Texas al rankontre Dina. M ta renmen ale pou n konnen nan nenpòt state ke nou prale a, nou di, wow, nou konnen yon moun nan state la. At least nou rele moun nan, oh, nan state w a m ye la. Se yon bèl bagay. So, m panse ke gen anpil bagay ke nou kapab fè. Anpil. Si n met tèt nou ansanm. Bonsoir Camille, Carline, Camille. Giran Alliance, n ap salye w. Captain J Production. Dina pa menm konn ki gwoup k ap pale a la genlè. Kote w te ye Dina? Kedi, Kalouti, Romane, salye tout moun nèt. E jodi a te mwen, se vre ke mwen m reyèlman bizi. Se bon travay m kapab fè pou kont mwen. Nou gen bèl Jezila ki gen ta 90 abòne. Come on, li ta sipoze pase 100. Nou gen bèl Carline Kalouti. Gon pakèt bèl moun sou gwoup la la. Gon bèl ti madanm la mezanmi bwòdè pase ki. Ki sou gwoup la la ki se manman John Edouard. K ap fè yon travay ekstraòdinè. Bèl madanm. Afè pou moun sou gwoup la la bwòdè pase l la la, m ta renmen wè sa. Bèl videyo, bèl imaj. Li tande sa ke nou di yo, li swiv yo. Pa gen pou n repwoche de li. Bon son, bon imaj, bon ekleraj. M te sijere l men ki kamera pou l achte, ki se yon Canon M50. Li achte l, li gen limyè, li gen tout afè l. M panse ke chanèl sa la ap rive, paske lè w ap gade l ou wè se yon bagay ou anvi gade l. Nou bezwen fè yon bagay ke moun anvi gade. Nou pa vle fè yon bagay medyòk. Ou pa vle fè yon bagay pou moun di, wè, rezon k fè ke m pa t gade l, videyo a pa t klè, li pa t sonnen byen. E si videyo a pa gen bon son, pa gen moun vre k ap tande l. E nou tout nèt sipoze rive ansanm. Paske se nan menm bato a ke nou ye. Sa vle di, si n ap pran echèk, nou tout ap pran echèk. Men kòm nou pa la pou n pran echèk, nou la pou n rive e n ap bay rezilta. E m konnen ke nou kapab, m kwè nan nou. E mwen menm, bon, mwen menm kòm se Ti Landeng yo rele m. Lè m bezwen yon bagay, m pa pran non kòm repons. Si yon moun bezwen m fè yon bagay pi rapid, di m m pa ka fè l. Epi m ap fè w wè nan konbyen tan ke m kapab fè l. Se atitid sa pou nou tout genyen. Lè ke nou bezwen yon bagay, nou sipoze fè l. So menm Labib di nou, Mak 9 vèsè 23 ki di tout bagay posib pou moun ki kwè. So mwen m son kwayan, mwen kwè. So tout bagay posib pou mwen. Menm lè potko janm gen yon moun ki te fè l, ebyen m rete kwè m ap premye moun nan. Paske chak bagay ki fèt se yon premye moun ki te fè l. E anvan moun sa te fè l, gen bagay yo te konn di ki enposib moun pa t ap janm kapab fè. Ebyen jounen jodi a la, yon premye moun fin fè l, plizyè lòt moun vin fè l apre. So sa, m vle pou nou fè sa. Defi sa m vle pou nou leve l. Pou n di ok, n ap gwoupe nou ansanm. Avèk yon atitid trè pozitif. Pou n di n ap rive, nou tout nèt ap rive ansanm. So m di nou se nan yon bato ke nou ye. Si bato a koule, nou tout ap peri ansanm. Pa gen afè youn ap rive epi lòt la rete dèyè. Pa gen bagay konsa. Tout moun ap rive ansanm. E se sa ke mwen vle, e se pou sa ke m ap travay. Pou m wè nou tout nèt rive ansanm. So, m pa pral di nou m ap mande nou èd, e pa èd pa m ke l ye. Petèt m ap mande èd pou tout nouvo YouTuber yo, ki fèk ap kreye chanèl yo, ki bezwen chanèl yo monetize. M ap pale nan non yo. So ann sipòte yo. Paske si yo rive, nou menm tou n ap rive tou. E echèk yo se echèk nou n ap ye tou. So chak jou n ap ajoute nouvo moun. Admin yo, mete moun, paske chak moun ki sou gwoup la gen moun ke yo konnen. Envite moun sa yo pou yo patisipe sou live yo. E nou pral gen pou nou, pou diferan moun fè live, se pa sèlman mwen menm. Pa egzanp, m sot pale avèk John Edouard ki nan Financial Academy, ki gen chanèl li a. M kwè link la lage la, si ke nou gade n ap wè l. Travay pwofesyonèl, bèl ekleyaj, son li bon, ang la bon. L ap rive, depi l pa give up. Se youn nan bagay pou nou pa janm fè, pa janm give up. Paske depi w give up, ou se yon loser. Loser pa janm genyen nan jwèt la. So nou tout la sipoze chanpyon. Se chanpyon nou ye. Nicole Laloy n ap salye w. Maria Love n ap salye w. Bon mezanmi poukisa nou fè Maria sa bèl dam konsa la men mesye genlè pa wè jan son bèl son bèl moun li ye gen de bèl moun yo pa bezwen mande non bèl moun konsa la depi yo lage yon videyo fòk se bèg pou ta bèg yo wi bèl moun tankou kalouti bèl moun tankou Maria love li bèl non an love non an bèl map di wè ay di lap fèm depale Dina manman John bèl madanm ou wè lè madanm sa te jèn men papa John te gen gou. Bon se de moun nou sipoze sipòte yo. Bon vin wè se yon fi ke l ye. Nou menm gason nou dwe tout fi nèt. Tout fi. Se yo k manman nou. Se gras a yo menm ki fè ke n ap viv. Si se pa t yon fi nou pa t ap la. So m renmen tout fi. Tout fi nèt, depi se fi ke w ye. Manman m se fi, m gen pitit fi, m gen sè m ki fi, m gen bon zanmi m ki fi, nou gen twòp fi ki ankadre nou. Fi se yon bouke flè, nou menm gason wòl nou se pou nou pwoteje fi. Nan tout sans nèt. Pa fè yo soufri. Pou yon fi ta gen yon chanèl pou m ta ap gade, pou bèl Jezi la ta gen yon bèl chanèl konsa pou m ap gade, pou m ta tann se li ki pou mande m pou m abòne. Non. Si yon fi ta fè yon chanèl e se li k ap mande w pou abòne, konnen w pa gason. Sa vle di se wòl ou, depi w wè l fòk ou abòne. Depi travay l ap fè a se yon travay ki bon. L ap fè yon bagay ki, se pa yon bagay ki imoral ke l ap fè. Sipòte l. Paske lè w sipòte l, lè w ap fè yon bagay moun ap sipòte w tou. M toujou fè pou fi sa m ta renmen yon moun fè pou manman m si m pa ta la. Si m pa ta la yon jou, manman m bezwen yon sèvis, m ta renmen yon moun rann li sèvis sa pou mwen. Men fò m fè l pou yon lòt. Pitit fi m, si yon lè yo ta an difikilte, yo bezwen yon èd, m pa la, m ta renmen yon lòt moun ede yo. Men avan sa rive mwen menm tou fò m ede yon lòt. Sa w gen nan medam yo la a, se sipò sa yo bezwen nan men nou. Yo mande pou abòne avèk chanèl la, like li, epi ale sou notifikasyon an, mete l on. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, otomatikman yo live w ap konnen. Gen yon mesaj k ap monte sou telefòn ou an. E si ke w fè sa, m panse ke ou pa gen pou pèdi, ou gen plis a ganye. Non, depi nou nan wout la n ap rive paske nou p ap give up. Nou p ap give up, n ap rete la, n ap pèsiste, n ap travay, len ap sipòte lòt, menm sa k ta vle dekouraje a n ap pran men n. Paske si se nou gwoup ansanm k ap fè wout la, wi ka gen yon grenn moun ki dekouraje k rive nan wout ki pa kapab, si l te pou kont li, li t ap give up. Men paske nou anpil, well, n ap trennen l, n ap pote l. Paske li jis, nou p ap kite l. Pa gen yon moun k ap ansanm avèk nou ki pou pran echèk. Non. Echèk pa yon opsyon. Se yon sèl opsyon nou gen, nou tout sipoze genyen. Echèk la, li pa ladan l. Si moun nan petèt pa fè pati de gwoup la, ok petèt. Men depi ke ou nan gwoup sa la, echèk la m pa wè kijan l pral posib la la. E sa k fè ke nenpòt link ki tonbe a, nou pa bezwen konnen kiyès li ye. Abòne. Depi ke link la ka sou gwoup la, sa vle di li pa nenpòt link. Sa di se yon moun ki sou gwoup la, oubyen se yon admin yo ki mete l, li la pou yon rezon byen detèmine. So nou pa bezwen konnen kiyès ki lage l, nou pa bezwen konnen kisa l ye, depi l ka sou gwoup la la, nou sipoze sipòte l. E se sa ke nou pral fè. Tout moun nèt. E nou nan mwa jen, jodi a se 2 jen, dezyèm jou nan mwa a. Bon, menm nan mwa sa nou ta renmen kòmanse pran nouvèl gen chanèl ki monetize. Sa vle di chak moun ki gon chanèl, chanèl la monetize n ap fete ansanm. Vin sou gwoup la fè nou konnen ke chanèl ou monetize jodi a. Pou ka ankouraje lòt moun tou. Pou lòt moun yo ka konnen ke wè l, li pa enposib. Si ou menm ou rive, mwen menm tou m ka rive. Mwen menm tou m gen plizyè chanèl tou ki pa ko monetize. M ta renmen yo monetize tou. E jou yo monetize a tou, m ap vini pou vin remèsye nou. Fè nou konnen ke jodi a chanèl mwen monetize. E chak moun chanèl yo monetize, pataje l ansanm avèk nou. Paske tout moun yo nèt te ede w. So lè w rive tou, fò w fè yo konnen ke w rive. Pou ka ankouraje sa k nan wout la. Sa k ta vle dekouraje, ki ta vle give up. Men lè ke yo pran yon bon nouvèl, waw, monte ansanm avèk yo. men ke w t ap struggle menm jan ansanm avèk yo, men w rive, yo menm, yo pral di, well, si ke m al give up, otomatikman w give up, ou se yon loser. So, nou pa gen loser sou gwoup la, e nou tout ki la, se yon bann chanpyon ke nou ye. Nou tout ki la, len ap sipòte lòt, e m konnen ke n ap rive. So, 99 moun gentan sou like la. I mean, 99 moun sou live la. 57 moun ki like. E nou konnen ke like la l ap monte. E si yon moun tou, ou gen difikilte tou, ta renmen gen yon chanèl tou, m panse ke nenpòt moun tou ki sou gwoup la ka ede ou. Pa egzanp, m kwè Info Daily. Pa Info Daily non. Kiyès? Wideline Joseph. Li fè, li ka ede w fè yon logo. Li ka ede w fè yon entwodiksyon pou chanèl ou a. Si se sa ke w bezwen, fè yon bagay ki parèt byen nan zye tout moun pou moun anvi, I mean, anvi gade l. Pa fè yon bagay ki medyòk. Fè yon bagay ki gen yon standard. Pa fè videyo rezolisyon an mwens ke Full HD. Lè n ap pale de Full HD, n ap pale de 1920 by 1080. So, prèske tout kamera jounen jodi a, w achte ka ba w rezolisyon sa a. Pa itilize kamera ki nan laptop yo. Oubyen si w gen yon konpitè ki gen yon kamera ki built-in. Sa yo p ap ba w bèl imaj. Ou pa bezwen achte yon kamera ki twò chè. But achte yon bagay ki decent k ap ba w bon imaj. Si w ka afford achte yon ti microphone, menm lè l 30, 40 dola, menm lè l pa nèf, n al nan Amazon, li open box, li refurbish, achte l, nou bezwen bon son. Paske nou bezwen fè yon bagay kote ke moun anvi gade l. Lè moun ap gade l, yo anvi, li ba yo anvi. Menm jan ke n ap gade videyo John Edouard a, li bon. Well, kijan m fè konnen kijan moun gon chanèl? Moun nan ap fè nou konnen, l ap kontakte nou, l ap di nou gon chanèl, l ap voye link la ba nou. Epi anpil fwa tou, dèfwa m gade li, si ke gon kritik ki merite pou m fè, m fè kritik la, si ke moun nan bezwen èd mwen tou, bon. Pa tout moun, m ap pale espesyalman avèk moun ki nan Financial Academy yo. Si m ta di m pral ede tout moun, I mean, responsablite m gen sou do m deja twòp. Men, nenpòt moun ki sou gwoup la, petèt ka ede w. So, tan pou fè yon bagay ki medyòk, ke moun, pase gen yon chanèl ou pral kreye. Premye fwa moun nan tonbe sou li a, I mean, se yon flap ye pou li. Li p ap ret gade l, e l p ap janm tounen sou li ankò. Menm lè ke w ta vin ranje l, ou ta vin fè yon bon travay, li still p ap kwè ladan l. So, premye aparans la li konte. Entwodiksyon an fè yon bagay ki, li pa bezwen yon videyo ki long. Li gen dwa, Jezi la fè pa l la 2 minit li ye. Li mwens ke 3 minit. Li pa long, but yon moun ka gade l. So, envesti yon ti tan, fè yon bagay ki bon. E nou kapab rive lwen avèk YouTube. Bon, se pa se pou fatige, I mean, m toujou fatige. Ay, chak jou, I mean, m sou de pye m. Depi m leve. Pa egzanp, yè, Kalouti vin nan ofis mwen, li fè 5 èdtan chita ap tann mwen. M fin fè klas la. Te gen yon moun m te gen randevou ansanm avèk li. Klas la ap fini a 7 è, m te gen randevou avèk li tou a 7 è. Fin rankontre l, lòt ankò, men chak jou e konsa ke l ye. Bon, sa pa deranje m. Espesyalman lè ke m avèk nou, defwa menm lè m fatige, depi ke m avèk nou, fatig la ale. Espesyalman Emmanuela. M te fatige la, m annik wè l monte sou live la la, fatig la vole gage. E, kòm di, tout moun ki gen chanèl yo, moun ki poko sou gwoup la, Kontakte oubyen kontakte nenpòt lòt moun ki sou gwoup la, mande yo pou yo mete w. Se yon gwoup ke nou kreye. N ap gen plis ke 1000 moun sou li. So chak moun kreye yon chanèl, tout moun sa yo nèt ap sipòte w. Sa vle di chak moun ki kreye yon nouvo chanèl, ant 60, ant 30 a 60 jou, bon, maksimòm 90 jou, pou l gentan monetize. 1000 abòne a, sa pi fasil, paske si ke nou gen yon gwoup la ki gen 1500 moun sou li, nou lage link ou a, w ap jwenn 1000 moun nan, menm kote a. Kounye a, se petèt 4000 è de tan ki pral pran tan. So, si pa t gen afè 4000 è de tan, tout moun ki fè yon chanèl la, nan kèlke jou. Pa gen pwoblèm bòs mwen, ou konnen ou ka rele m nenpòt ki lè. Jounen an gen 24 èdtan, ou ka rele m 48 èdtan ladan l. Bon, se byen sa. Li bon, lè ke ou konnen ke gen moun ki pa gen pwoblèm, lè y ap gade ou. E gen moun petèt ki gen dwa vini live epi gon moun ki wè l, moun nan fè kout san. Moun alèji avèk li. Daniel Jean Pierre Friday, yes you can. Let me see, Friday, Friday. M gen klas 5 è pou 7 è. Se swa avan oubyen apre. Sa pral depan de ou. Si se avan, ant 1 è a 4 è, oubyen apre 7 è. So, konnen gen yon bann moun la ki poko sou gwoup la, dakò? Chache rantre ladan l. E menm lè ke w pa t gen plan pou te fè yon chanèl YouTube, sa se yon woulib ke l ye, tou pwofite fè yon chanèl YouTube. Paske depi w fè l, ou gen tout moun sa yo ki pral sipòte w, ki pral fè l gentan rive monetize. Men gen moun la k ap di, well, sa pa enterese yo, yo pa renmen YouTube. Bon, si ke w pa renmen YouTube, m t ap di w, fè l epi vann li. Kijan w ap fè konnen moun ki nan gwoup la? Fò w nan gwoup la. Depi w nan gwoup la, w ap konnen lòt moun ki nan gwoup la. So depi ke nou rantre nan gwoup la epi nou gon chanèl, n ap voye link la, epi tout moun ap abone ansanm avèk nou. Gen lòt moun tou ki bezwen èd. So gwoup sa se pou moun ki nan YouTube plis ki pral benefisye ladan l. So lè moun nan nan YouTube, li bezwen abone. So l konnen ke depi l fè pati de gwoup sa, gwoup sa sèlman garanti l li ka ba l 1000 abone a. Wi, depi ke nou gen depase 1000 moun sou gwoup la, sou menm kote a tout moun tou ap gen tout. Si gen 1000 moun sou gwoup la, tout moun ap gen 1000 abone sa yo. Tout moun nèt. Se konsa ke nou pral fè l. Bon, pou nan gwoup la, fòk nou te mete w. Se yè swa gwoup la kreye. Se antan ke m ap fè live la epi Carline Bruno di m ta sipoze kreye yon gwoup pou YouTube, epi m di ok, antan m nan live la epi nou tou kreye gwoup la. Se pa yon gwoup ki te la twò lontan. Nou fèk kreye l. E nou still ap pran moun tou. Moun ap antre ladan chak jou. E gen moun tou ki pat gen chanèl YouTube, sa pral ankouraje yo al fè yon chanèl YouTube. Paske sa se yon free ride ke l ye, kreye yon chanèl epi tou pran woulib. Ou tou rive. So petèt sa gen dwa pat twò enterese w, men sa se yon opòtinite ke w p ap jwenn chak jou. So mwen lè ke m te fèk kreye chèn YouTube mwen, si m te nan gwoup konsa, m t ap kontan. Gen moun se achte achte abòne. Menm lè achte abòne a pa twò bon paske li ka anpeche w monetize, paske YouTube ap konnen ke abòne sa yo pa bon. Men sa a, pa gen afè achte abòne. Sa yo se bon abòne a li ye, bon òganik la. Ok, tout moun ki vle rantre, nou kapab voye telefòn nou, epi y ap mete nou. Se pa mwen menm sèlman, paske m reyèlman, travay la anpil pou mwen. Men nenpòt lòt administratè ki sou gwoup la kapab ajoute nou. E lòt chanèl la, m wè ke moun yo still pa abòne ansanm avèk li. So nou bezwen abòne paske tout aktivite yo se sou li nou pral fè yo. So sa se link la. Moun ki potko abòne, abòne avèk li paske nou pral kreye anpil anpil aktivite sou li. E nou pral gen pou nou entèvyouwe anpil moun, espesyalman moun ki nan biznis. Moun ki bezwen pwomote biznis yo. E moun ki vle pote patisipasyon yo ansanm avèk nou tou. Ki vle kreye yon pwogram. Nou gen espas. Nou open pou tout moun nèt. Ap kolabore nou avèk tout moun nèt ki vle. Paske mwen te kwè pou nou rive pi lwen fò nou mache an gwoup. 119 moun, 77 like. Si n ap pale de tèt ansanm, n ap pale de aprann viv. So fò nou fè l la, fò nou pwouve l la. 112 moun sa yo ta sipoze bay 112 like. Gen moun ki monte ki like, gen moun tou ki jis pa amen. Sa se youn nan bagay ke nou bezwen. Depi nou monte sou yon chanèl, nou sipòte sa k ap fèt la la, premye sa ke nou fè, nou abòne. Nou pa byen tann se pou yo mande nou. Nou sipoze fè l. E gen moun k ap voye nimewo yo, n ap mande administratè yo ki sou gwoup la, nou kapab pran telefòn moun yo. E nou kapab ajoute yo. Se pou mwen menm li p ap fasil. Gen anpil sou do m. Se sa k fè nou mete anpil moun administratè pou yo kapab ba nou sipò, ede nou, ba nou kout men. Se yon travay k ap fèt. E nou tout ki pou met ansanm ki pou fè l. Se pa yon kesyon de afè pa m, afè pa w, se afè tout moun. Sandra Robinson ap salye w. E kòm te di, live aswè a, bon, Josila te rele m di m, menm si ke m p ap disponib, m mèt fè l epi m ouvri l, nou kapab pataje ide antre nou menm, menm lè ke mwen pa disponib. E m panse sa pral fèt paske mwen p ap kapab rete twòp. Gen de twa bagay ke m t ap fè epi mwen ti jan fatige tou. So nou kapab toujou rete sou live la, chanje ide. pale, moun ki vle antre nan gwoup la, san ke mwen menm mwen pa la. E m panse m pral kanpe la. Nou pap fèmen live la, live la ap rete ouvri, sof ke mwen menm ki pap disponib. E nou kapab kontinye chanje ide. E m ap di nou mèsi, n ap mete yon fen. Bon, nou pap mete yon fen, nou sèlman. Sèlman ap kite nou, e randevou a se pou demen si Dye ve. Mèsi.